Gen anpil difikilte konsènan vwayaj Ayiti-Brezil, kote ke pa gen avyon ki disponib ki pou fè Ayiti pou tounen Brezil, nou konnen ke gen gwo difikilte nan moman ki poko gen solisyon malgre antant yo poko klè e malgre gen dat ki previze yo di e gen yon dènye vòl, men apre dènye vòl sa a nou poko konnen kisa k ka genyen. Pou m kòmanse, m ap di n bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. E si w fèk ap gade videyo m, m ap mande w pou w abòne avèk e si l posib fè kèk pataj e si w kite yon like sa ap fè m byen anpil. Pa neglije ban m love lan pou ankouraje m nan sa m ap fè a. Kisa m vin di nou, si tout fwa ta gen difikilte, e si te ou menm tou pou ta gen viza Brezil nan men w, li ta prèske ekspire, e viza Brezil pa fasil nan moman, kisa m vin di w, si w ta nan ka sa? Si tout fwa w ta gen viza Brezil nan men w ki prèske ekspire, yon grenn bagay ke w ka fè. E se sèl grenn posibilite ke w kapab jwi nan moman. Se oblije pase pa Sendomeng. W ap oblije pase pa Sendomeng paske se sèl posiblite ke w genyen nan moman. Rezon ki fè m di w ap oblije pase pa Sendomeng. Non sèlman rete yon sèl vòl ki disponib pou mwa sa a apre le 28, nou poko konn ki desizyon k ap genyen, e nou poko gen lòt vòl, a vle di, konpayi avyon sa poko dispoze lòt vòl pou Ayiti ankò paske antant yo poko fin klè. Pou yon rezon pou yon lòt, se pou sa mwen vin di w, si tout fwa ou ta genyen viza Brezil nan men w ki pa fasil nan moman an pou moun jwenn, li ta prèske ekspire, menm ke li ta manke yon mwa, 2 mwa pou l ekspire, mwen konseye w si tout fwa ou kapab pase pa Sendomeng, se oblije fè l. W ap oblije met yon viza dominiken, epi w ap achte yon biyè davyon pou Brezil, sa pral depan nan zòn w ap desann nan. Espere ke videyo sa a ou te gade l e pataje l avèk kèk moun. E abòne avèk chanèl lan, like epi pataje. Se youn nan fason ke w kapab sipòte m. Babay tout moun, a la pwochèn.